Coucou guys, ou ta renmen konnen bon teknik pou travay vèni 4 ay ou pou jwenn yon rezilta menm jan avè m, egzakteman menm jan avè m, ebyen kontinye gade videyo a ansanm avèk mwen mes chéris, m ap montre nou tout ti detay. Nou mande m videyo sa anpil anpil, e m kontan pote l pou nou jodi a. Donk mwen vrèman konte sou nou pou nou pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou li kapab rive pi lwen, konsa mwen menm tou m ap plis ankouraje pou m pote pi bèl tuto pou nou toujou. Kontinye gade, peace! Byenvini ankò sou Dava Beauty, mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa a e ou menm ki pral abòne pandan ke w ap gade videyo a, mwen di w yon gran mèsi e mwen swete byenvini a ou menm tou. Si w apèn tonbe sou videyo nou, konnen ke ou sou yon chanèl ki konsakre l nan montre abòne l yo fè bèl dizay sou zong. E sesi gratuitement. Donk w ap aprann san w p ap peye yon goud. Donk ou menm ki renmen zong, ou renmen lè zong ou byen fèt, lè ou fè zong pou tout moun ap felisite w, ou nan bòn plas la. Donk pa bliye abòne si w potko fè sa, li vrèman enpòtan pou fanmi an kapab grandi plis toujou. Jan ou te kapab gade nan kòmansman videyo a, jodi an m pral montre w bon teknik pou kapab travay 4 ay ou pou jwenn yon rezilta menm jan avèk mwen. Men avan m fè nenpòt dizay li te kapab ye sou zong mwen an, premye etap la se preparasyon. Donk nou pral prepare plak dong nou pou tout sa n pral mete sou li yo kapab dire pandan 3 a 4 semèn. Donk jan nou te kapab gade talè a, mwen repouse kitikil mwen, apre sa mwen pran an bou flab mwen pou m kapab soulve yo. La kounye a m ap koupe chè ki mòt yo. Apre sa mwen pral byen matifye plak dong mwen pou tout sa m pral mete sou li yo kapab dire. Apre ke m fin matifye plak dong mwen, mwen byen depousyere l, kounye a m pral fè aplikasyon nail prep avèk primer. Jan nou kapab wè a mes chéris, mwen itilize pwodui Mia Secret yo kounye a. Donk sa fè kèk tan, m kapab di kèk mwa depi ke m ap itilize yo e m kapab di ke m jwenn de trè trè bon rezilta ansanm avèk yo. Se pa ke sa m te konn itilize avan yo gen yon pwoblèm, men ou konnen kòm pwofesyonèl pafwa ou oblije eseye lòt mak konsa pou kapab wè ki rezilta w ap jwenn pa rapò avèk rezilta ou te konn jwenn avan yo. Men pou pwodui Mia yo mwen vrèman renmen yo e m panse ke m ap kanpe la. Toujou nan itilizasyon pwodui Mia Secret yo, m pral itilize poz dong sa avèk nou guys. Mezanmi m poko janm wè yon poz bon konsa. Depi m konnen m ap fè zong m poko janm rankontre yon zong ki bon konsa. Li solid, li fleksib e m vrèman vrèman renmen itilize l. Nou kapab wè li pa lwen fini paske m gentan gen kèk kazye ki fini. Donk se zong Mia Secret ke m itilize nan moman sa. Se pa ke m pap itilize lòt mak yo, men nan moman sa ke m ap pale avèk nou an mes chéris, se pwodui sa yo ke m itilize e m te vle fè nou konnen sa. Donk mwen fin fè chwa pou zong yo, mwen pral kole yo byen rapid, men avan menm mwen kole yo, n ap gen pou nou matifye yo konsa pou nou kapab retire efè glossy ki anndan yo a, pou yo vin mat e konsa poz la ap dire pi lontan. Kounye a nou pral kòmanse pwosesis pou nou kole yo sou zong nou an guys. Men glue ke m ap itilize nan moman an. Dènyèman m te montre nou yon glue poz amerikèn ki sòti nan Born Pretty, men la kounye a m ap itilize glue ki sòti nan Rivera. Pa di ke m ap chanje pwodui a chak segond. Men guys, se eksperyans nou vin fè. Fò nou toujou chèche konnen lòt pwodui konsa pou nou kapab jwenn de pi bon rezilta. Se sa k fè mwen renmen eseye lòt pwodui pou m gade ki diferans ki genyen antre sa m te konn itilize yo avèk lòt pwodui ke m potko konnen. Donk mwen aplike glue a sou zong mwen, mwen katalize l pou 60 segonn. Kounye a nou pral kole kapsil yo sou zong nou. Nou konnen e kit se poz zong, kit se akrilik, yo pa melanje avèk pousyè. Nou bezwen byen depousyere enteryè zong yo avan menm ke nou kole yo sou zong lan, konsa pou yo kapab dire pi lontan. Toujou nan eksperyans mwen avèk lòt pwodui, gen glue mwen konn itilize ki konn chofe. Glue sa m ap itilize la pa chofe ditou e se yonn nan bagay ki fè m renmen l. Donk la kounye a nou fin kole kapsil yo, nou pral travèse nan yon lòt etap. Pandan ke m ap travay matris zong lan, m ap pataje yon eksperyans ansanm avèk nou. Nou ka wè anbou sa ki nan men m nan, dènyèman mwen te prezante nou li kòm yonn nan anbou ki vrèman efikas, li travay zòn matris trè trè byen. Men m wè m ap travay zòn matris mwen avè l, m wè l manke file. Donk m te vrèman ap enkyete, m ap di èske se yon pwoblèm li genyen. Men dènyèman m t ap fè pratik akrilik e sou echantiyon. se anbou sa m te itilize, mwen pa netwaye l. Se aprè m ap rann mwen kont se akrilik lan ki kole ladan l konsa, ki anpeche ke li travay byen. Donk, m te di m ap pataje sa avèk nou konsa, si nou wè anbou nou manke fide, netwaye l e dezenfekte l konsa pou nou ka jwenn li nan bon eta lè n ap bezwen l ankò. Mwen menm se sa ke m konn fè, men lè m te fin travay akrilik la, m te tèlman fatige, m kite l konsa e m bliye sa m al travay avèk li jodi a. Epi se konsa m wè li pa travay byen. Donk aprè ke m fin travay zòn matris la, mwen byen matifye plak dong mwen. Epi pou nou travèse nan yon lòt etap. Lòt bagay ankò m ap montre nou mes chéries. Nou kapab wè sou zong lan li ekri stiletto. Donk nòmalman sa vle di se yon zong ki tou vini an stiletto. Men si w ap gade menm w ap plis wè fòm nan sanble almond ke li stiletto. Paske nou konnen stiletto a fòk li vrèman file tankou se yon bagay ki ka blese w. Donk pou mwen menm se konsa yon stiletto pafè. Donk la kounye a n ap travay stiletto a byen rapid nan fason ke nou bezwen l lan epi pou nou kapab travèse nan yon lòt etap. Pou m travay li, si m fè 3 kout lim agoch, mwen fè menm bagay la adwat, konsa pou l kapab ekilibre pou zong lan pa kwochi. Donk lè ke m fin byen travay pwent lan. Donk kisa m fè? M travay pwent lan avan, aprè sa mwen travay milye an. Donk m travay vant zong lan. Se kreyòl n ap pale, m panse ke m di l konsa tou pou nou kapab konprann. M travay pwent zong lan pou m kapab jwenn li file jan m bezwen an. Lè m fin travay pwent lan, mwen kraze de bò sou kote yo, epi pou nou genyen yon stiletto pafè. Mwen fin bay fòm, mwen byen depousyere zong lan. La kounya, m ap itilize alkòl pou m kapab pi byen netwaye zong lan pou nou al fè aplikasyon vèni semi pèmanan. Toujou nan eksperyans mwen avèk lòt pwodui, mwen achte vèni semi pèmanan sa ki vrèman fè m monte yon kalvè, guys. Mwen pa t gen vèni nwa epi mwen wè vèni sa yo, mwen te wè 6 bèl koulè ladan l, nwa y konpri, epi m di m ap achte l. Bon, m vrèman regrèt acha a. M p ap di non vèni an, men m pa kwè m ap janm achte yon mak konsa ankò. Paske vèni an vrèman, nou kapab wè jan l transparan pou yon vèni nwa, li vrèman transparan epi li renmen koule. Donk li manke epè pou yon vèni nwa. Donk m vrèman panse ke m p ap itilize l ankò. Men kòm se li menm mwen te genyen, m te oblije itilize l avèk nou pou m te kapab jwenn rezilta m bezwen an. Men, sera se ta. Byento m ap achte lòt vèni jèl paske sa la m pa swete itilize l ankò. Aprè videyo sa e pwochèn videyo m ap gen pou m poste a, m pa swete itilize vèni sa menm menm ankò. Paske m pa renmen konsistans li. Epi li twò transparan, li fè m pran twòp tan. E sesi, li renmen koule tou. Donk, oh my God, se vrèman, vèni an afre. M panse avèk nou m ka pale vèni an mal. Paske nou se yon fanmi, m swete nou menm tou nou p ap itilize l. La kounye a m apèn fin fè aplikasyon premyè kouch la, nou kapab wè jan vèni an koule sou kitikil mwen. Kisa, letan pou m, paske m pa t seche yo yonn aprè lòt, letan pou m al pase vèni sou lòt yo, vèni an gentan koule sou kitikil mwen, sa vin fè m pran yon tan fou. E se youn nan bagay mwen pi pa renmen pou m ap fè aplikasyon vèni jèl, pou m ap gade vèni an tonbe sou po m, bon. Antouka, pwovèb la di, les linges sales se lavent en famille. Donk, m espere ke ti pawòl sa ap rete antre nou, nou pa pral fè moun pou vèni an ke l pa bon. Ok guys, sa se dezyèm kouch la. La kounye a nou pral travèse nan yon lòt etap. La kounye a guys, nou pral fè aplikasyon vèni cat eye nou. Ki diferans ki genyen ant vèni cat eye e vèni jèl nou konn abitye itilize yo? Diferans lan senp. Vèni cat eye la se toujou menm vèni jèl la, sof ke li genyen de patikil metalik ladan l. Donk se yon vèni, lè li rankontre avèk yon eman, li kapab reyaji e w ap kapab gade patikil sa yo k ap deplase sou zong lan e ki vin bay yon efè menm jan n ap gade avèk sa ki nan men m nan, guys. Donk se, m kapab di se gras avèk eman. Donk lè eman rankontre avèk cat eye lan, li vin reyaji konsa. Ou kapab tounen l ou vire l pou jwenn dizay ou bezwen. Donk se li menm nou pral itilize jodi a. Pa bliye pou travay vèni cat eye, w ap bezwen yon eman. Ok, donk yon eman ki vrèman pwisan. La mwen te vle montre nou tout modèl eman ke m genyen paske sa fè kèk tan mwen achte yo. Donk sa se lòt eman m ap montre nou toujou ke m genyen pou mwen fè cat eye. Ou kapab fè cat eye avèk nenpòt eman, sof ke gen eman ki pi pwisan ke yon lòt. M espere ke nou konprann sa m di a. Ou kapab fè l avèk nenpòt eman, men gen eman ki pèmèt patikil yo pi byen reyaji ke yon lòt. Donk sa se tout eman ke m genyen. Donk nou pral kòmanse pou nou fè aplikasyon katay nou. Aplikasyon an fèt menm jan avèk tout lòt vèni jèl. Donk w ap byen aplike l sou zong lan. Sof ke pou vèni cat eye, ou bezwen fè aplikasyon an yon jan pi jenerez ke jan w konn fè aplikasyon lòt vèni jèl. Donk fòk ou mete yon kantite ki rezonab pou lè ke ou pral deplase patikil yo pou kapab wè efè an pi byen parèt. Donk fò mete yon, jan m te di l deja, yon kantite ki jenerez. Men fòk ou toujou byen aplike l menm jan ou t ap aplike nenpòt lòt vèni jèl. Donk sa pa vle di ke si w aplike l sou po w, sa p ap fè manikir lan sòti lèd. Donk fòk ou byen aplike l sou zong lan. La kounye a mwen fin aplike l, nou kapab wè se tankou se yon zong mwen fè an ajan. Paske cat eye pa m nan se ajan, men gen lòt koulè tou. Mwen menm se ajan ke m te genyen pandan m ap fè videyo a, se sa k fè se li menm mwen itilize. La kounye a, m pral montre w tout fason ke ou kapab deplase patikil yo sou zong lan avèk eman. Nou wè mwen, ou pa bezwen kole eman avèk zong ou pou patikil yo bouje. Nou kapab wè avèk eman, m sèlman fè yon ti rapwoche l. Mwen ka bay fòm mwen vle. Nou wè jan m ap pase l sou zong lan, tout tan m ap pase l, l ap vin gen yon lòt fòm. Donk, se ou menm ki konnen ki fòm ou bezwen pou zong ou, epi ou kapab travay li ansanm avèk eman. Donk, m ap fin montre nou tout. Ok, m ap fin fè tout simagri, m kapab di, sou zong mwen avè l. Aprè sa, m ap fè egzakteman sa ke m vle fè a, paske sa m pral fè a vrèman trè trè senp. E se li ke m te vle montre nou tou, paske li pa konplike ditou. Sitou ou menm ki gen di mal pou travay cat eye ou pa renmen jan l ye sou zong ou. Donk, m pral montre nou youn nan fason ki pi fasil pou reyalize yon bèl dizay. Donk, pa m nan li menm se an S l ap ye. Si w vle, ou kapab pran patikil yo, mete yo o milye, nenpòt kote ou vle. Men mwen menm, mwen vle pa m nan pou l tankou yon S sou zong mwen, se sa k fè mwen pral travay li konsa, jan nou pral gade a, mes chéris. Mwen gentan travay auriculaire la an S, jan m te bezwen l lan, men pa enkyete nou guys, mwen te di nou deja ke m ap montre nou tout ti detay, donk vin nou fè aplikasyon nan annulaire lan pou nou wè kòman ke m te fè pou m te jwenn rezilta sa ki nan auriculaire la. Pou m kòmanse, mwen fè aplikasyon cat eye mwen nòmalman, menm jan mwen t ap fè l pou nenpòt lòt vèni jèl. Ok, nou kapab wè jan m ap fè atansyon pou tout ti kote genyen e pou kitikil mwen pa sal, pou vèni an pa rive sou po m. E si toutfwa li rive sou po m tou, avan menm ke m al itilize eman, kisa m fè? Mwen pran yon batonè pou m kapab byen clean tout sou kote zong mwen, konsa pou dizay lan sòti vrèman trè bèl. Aprè ke m fin fè aplikasyon an, mwen pran eman, mwen mete l an dyagonal sou zong lan. Donk si m pa vle di an dyagonal, mwen mete l de fason oblik. M panse ke nou tout fè jewometri, nou konnen sa m vle di lè nou fè l de fason oblik. Nou mete l an travè konsa pou l kapab bay S la jan ke m bezwen l lan. Si w pa renmen S, jan m di deja, ou ka travay cat eye ou pou w genyen nenpòt fòm ke w vle li ye sou zong lan. Mwen menm se konsa m te vle l, se konsa mwen travay li, e se konsa m twouve ke li t ap pi senp pou m montre nou tou. Men sa pa vle di ke se sèlman fason sa ou kapab travay cat eye ou. E mwen swete pwochènman m vini avèk lòt bèl fòm ou kapab fè avèk lòt bèl dizay toujou ou kapab fè avèk vèni cat eye ou. Mwen verifye plizyè fwa pou m gade si tou lè de fèt menm jan. Aprè ke mwen fin satisfè de rezilta, mwen pral mete l katalize pou anviwon 30 segonn, ok. Se jis pou lè m pral fè lòt yo pou sa m deja fè yo pa deplase. Donk se sa k fè mwen mete l katalize anviwon pou 10 oubyen 30 segonn, konsa pou m kapab travèse nan yon lòt zong. Donk m ap fè yon lòt aplikasyon ankò pou nou wè, mes chéris, se pa yon maji e ceci c'est rien de compliqué. Mwen fè aplikasyon cat eye mwen trè jenerezman. Aprè ke m fin fè aplikasyon an, byen fèt pou tout ti kote genyen. Jan nou kapab gade an la, mwen pran eman, mwen mete l an dyagonal sou zong lan, mwen deplase patikil yo jan ke m t ap swete an. Aprè sa, mwen verifye ke tou lè de, tou lè twa, oubyen yo, e sa m fèk sot fè a menm jan avèk sa m te fè deja yo. Epi m pral mete l katalize pou 60 segonn. Donk la mwen te twouve ke li yon ti jan diferan de 2 lòt yo. Mwen travay li nan fason pa m, epi li vin ban m yon bèl efè. Nou kapab wè jan patikil yo ap bouje sou zong mwen, se just ekstraòdinè. Donk m pral mete l katalize ankò pou 10 oubyen 30 segonn konsa. Pandan ke nou nan yonn nan etap ki pi enpòtan nan videyo a, mwen vle pran ti tan sa pou m voye yon big shout out pou kèk bèl medam mwen genyen nan Dava. Se de moun ki toujou ap ankouraje m pou m pote bèl tuto pou nou, se de abòne ki spesyal a Dava e yo vrèman fidèl. Se jan de moun ke depi m lage yon tuto k ap premye gade l e k ap pataje l bay lòt zanmi konsa pou chanèl la kapab rive pi lwen. Donk mwen vle voye yon salitasyon spesyal a Jemima, a Narline. Merci mes chéries pou sipò nou. Mwen vle voye yon salitasyon spesyal toujou a Marie, a Dadly, Nina, Madam Darline, Lovely et Angelica. Mèsi anpil anpil mes chéries. Mèsi pou sipò nou. Mèsi dèske nou fè pati de team sa. E m vrèman kontan konte nou nan bèl fanmi sa ki se Dava Beauty. Konnen ke mwen vrèman rekonesan genyen nou nan team mwen e site non nou jodi a vrèman enpòtan pou mwen paske se yon videyo ki la pou tout lavi e remèsiman sa p ap rete la paske menm pitit nou, menm pitit a pitit nou ap gen pou tande non nou nan yon videyo kote ke nou te fè pati yonn nan bèl fanmi ki genyen sou YouTube. Donk, n ap kontinye mes chéries. Mwen fin fè aplikasyon an, mwen pral mete l katalize pou 60 segonn epi men rezilta apre ke mwen fin katalize tout zong yo. Lè nou t ap mande m videyo cat eye la, gen plizyè nan nou ki te voye cat eye ki gen lòt koulè pou mwen, tankou wouj, ble, men mwen menm cat eye mwen te genyen an se sa ki ajan an, men n ap jwenn lòt koulè yo achte nan men m. Donk, mwen t ap try la pou m gade kòman ke m ka bay pa m nan yon lòt koulè. Men nan etap sa, nou ka fin fè l avèk ajan. Si nou gen vèni jelly, n ap sèlman pase sou li epi n ap ba l koulè ke nou vle. Men mwen menm m pa t gen vèni jelly. Etan done ke mwen vèni sa m t ap di nou talè a, ki sòti nan menm mak avèk nwa la, yon ti jan transparan, mwen te di m ap eseye l sou zong lan pou m gade kòman ke l ap parèt. Mwen pa renmen rezilta, m fin fè eksperyans lan epi m tou retire l, m di m ap kite l konsa, men yon pwochèn fwa, m ap gen pou m fè yon cat eye ki yon lòt koulè pou nou e m swete n ap apresye l tou. Mwen te kapab kite pa m nan konsa paske mwen renmen dizay ki senp, men pou tuto an kapab sòti pi bèl toujou, mwen deside fè 2 nan yo mat epi 3 lòt yo ap rete glossy. Donk sou annulaire avèk index la, m ap aplike top coat mat. Se top coat mat lan m ap aplike la. M pral mete l katalize pou 60 segonn. Apre sa, lòt 3 yo m ap kite yo glossy. Lè m fin aplike top coat mat lan, men kòman l sòti. Fòk nou konnen ke top coat mat lan p ap anpeche ke patikil yo bouje. Se sa ke m te vle montre nou. Epi mwen pral fè yon efè gout sou zong ki mat yo, sou lòt yo, m ap sèlman mete pèl epi m ap kite l vrèman byen senp. Konsa pou nou kapab vrèman pwofite de efè an san ke mwen pa mete lòt bagay sou li ki pou kache bote zong lan. Pou m fè efè gout lan, mwen pran rhinestone glue avèk penso, mwen fè aplikasyon gout yo jan ke m ta vle yo ye sou zong mwen an. Ou menm si ou pa konnen, si ou ta renmen wè plis an detay kòman ke mwen te fè efè gout yo, mwen gen yon videyo sou sa deja. Klike kounye a sou ti i w ap gade sou bò dwat lan, w ap tonbe sou yon videyo k ap montre w kòman pou reyalize efè gout dlo w byen fasil. Donk, jan m te di l deja, m ap sèlman fè gout yo sou zong ki genyen top coat mat lan. Apre sa, pou lòt yo, m ap sèlman mete kèk ti pèl epi se fini. Sa la, se caviar ke m pral itilize pou zong ki ap genyen top coat glossy yo. Mwen sèlman aplike glue kote ke m ta renmen kole caviar yo. Apre sa, mwen leve 2 a 3 grenn caviar mwen mete sou kote zong lan. Men ou menm si ou vle, ou ka mete lòt dizay toujou, men mwen menm se sa ke m te vle pou pi senp. Apre ke m fini, m pral katalize l pou 60 segonn epi mwen pran top coat mwen. Pa bliye top coat sa mwen pran, se yon top coat ki ki glosi. Donk, m ap pase l sèlman sou zong mwen te prevwa k ap glosi yo, men zong mwen fè gout dlo sou li yo, mwen p ap pase top coat sa, sinon m ap gache tout bagay. Donk, mwen sèlman pase l sou 3 lòt zong ki te rete yo, epi m pral katalize l pou 60 segond. Mwen jwenn yon rezilta konsa la. Kounye a m ap aplike lwil kitikil pou m kapab fini, men ou menm si ke ou t ap renmen zong ou pi chaje toujou, ou kapab aplike lòt bagay sou li, men mwen menm, m te bezwen yon bagay senp kòm toujou. Mwen kite l konsa, mwen sèlman byen mase kitikil mwen yo. Apre sa, mwen jwenn yon rezilta konsa ki pa mal ditou. Li senp, men se tèlman pa souvan ke mwen genyen zong mwen an nwa, mwen twouve menm yon ti jan bizar, men li pa mal ditou e mwen pa rayi rezilta, menm jan m konnen nou pa rayi l la tou. Donk, mèsi a ou menm ki te pran tan ou ki te gade tout videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Ba nou yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a. Si w t ap tann mwen sa fè lontan, pa bliye fè m konnen nan kòmantè la kòman ke ou te enpasyant pou Dava retounen. Donk, pa bliye, si ou ta renmen achte materyèl, majorite materyèl ke m itilize nan videyo sa, sof materyèl Mia yo, n ap jwenn yo achte nan men m, n ap jwenn vèni 4 ay, m ap fè tout sa k posib pou m pote eman pou nou tou. Donk, nou mèt anrejistre nimewo telefòn mwen, konsa pou nou kapab achte materyèl epi pou nou eseye. Pa bliye, lè nou fin eseye, pa kenbe rezilta yo pou kont nou, pataje yo avèk mwen, konsa m ap ban nou avi m, m ap di nou kisa m panse de travay ke nou reyalize yo. Nou konnen deja ke m renmen nou anpil anpil, m ap fè tout sa k posib pou m pote pi bèl videyo pou nou toujou. Donk, si gen yon videyo espesyal ou t ap renmen m reyalize pou ou, pa bliye di m li nan kòmantè la tou, paske m vrèman prete atansyon avèk kòmantè yo nan moman sa yo. Konsa pou mwen menm, pou m kapab pote tuto an pou nou. Pa bliye pataje videyo yo, guys, se enpòtan pou nou pataje yo konsa. Bò kote pa m, m ap ankouraje pou m pote pi bèl, pi bèl, pi bèl dizay pou nou. Bye guys, à la prochaine. Bye.